tout fanatik mwen yo, tout zanmi m yo, tout fanmi m yo, tout prens mwen yo, tout prensès mwen yo. Mwen swete nou tout anfòm ak Jezi. Mwen swete n ap kenbe, ok. Mwen swete nou byen. Mwen swete nou tout va bien. Menm ke nou konnen nou anba anpil difikilte, nou gen anpil pwoblèm nan peyi nou, ni sa k Ayiti, ni sa k aletranje, mwen swete nou anfòm. Ak Jezi, ti rès ki rete a, n ap lite anba mechan yo, n ap kenbe kanmenm. O non de Jezi, ke Bondye ap fè nou gen viktwa, o non de Jezi, nou p ap mouri. Ebyen, jodi a la, fanmi nou antre nan kay la. Fanmi nou Jani Kreyòl antre nan kay la. Ebyen jodi a kisa mwen menm mwen pote pou nou nan kay la. Nou tout konnen lè m ap antre nan kay la, mwen pote medikaman pou nou. Ebyen jodi a, ou menm ki poko abòne, mwen swete pou w antre nan fanmi sa. Kisa w ap tann pou w antre nan fanmi sa? Sa k abòne yo, ke mwen di nou mèsi, sa k poko fè sa, m ap ankouraje nou, pa dekouraje al fè sa, ede m grandi chanèl la, ede m rive lwen avèk chanèl la, ebyen m ava di nou mèsi. Paske sa m ap fè a, m pa fè l pou mwen sèl, mwen fè l pou nou tout ede m grandi l. Se nou menm pou ki ban m ankourajman epi pou m toujou ka pote ti videyo pou nou. Ebyen m ap mande nou pou nou kòmante, pou nou like videyo yo, epi pou nou di m tout sa nou pa vle n ap kite l anba nan yon kòmann anba videyo a, fè kòmantè kite pou mwen anba videyo a, epi sa nou vle tou m ap pote plezi pou nou. Ok, jodi a kisa mwen pote pou nou? Mwen te toujou di nou m ap pote bon ti medikaman pou nou, pou nou jere tèt nou, pou nou jere kò nou, paske nou deja konnen depi kò a pa bon, paske nou p ap janm ka jwenn yon moun nan vi an rete ansanm avèk nou. Ebyen nou tout konn fèy gwayav bon pou dyare, lè timoun nan gen dyare, nou ka bouyi 3 boujon, nou mete l nan yon ti dlo cho, epi nou toufe l, epi nou kite l kwit, apre yon kèlke 10 minit, nou retire l, nou mete l nan bibon, nou fè l frèt, nou bay bebe a. Nou tout tou konn gen dyare pafwa, nou bouyi fèy gwayav nou bwè. Nou konnen fèy gwayav, nou konnen pye gwayav, s on bagay nou konn moute, nou manje gwayav lè nou te timoun. Nou tout te pase maladi timoun, nou tout konn sa gwayav ye, nou tout konn sa gwayav fè. Yo fè toulè bagay avèk gwayav. Ebyen fèy gwayav la nou wè nou pat konnen kisa pou kisa l bon, li bon pou 101 maladi. Premyeman, pou kisa fèy gwayav la bon? Yon moun ou gen dwa gen yon do fè mal, ou bouyi fèy gwayav, li rezoud. Ou ka gen yon vant fè mal, li bouyi fèy gwayav, li rezoud li. Pandansetan, fèy gwayav li bon pou enfeksyon. Nou konnen fèy gwayav sa n ap gade a la, sa k potko konnen, ebyen jodi a mwen di nou sa, fèy gwayav la bon pou enfeksyon anpil, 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 anpil. Kèlkeswa w te gen yon enfeksyon, fè yon semèn ap bouyi fèy gwayav sa nou wè la, al kay doktè, lè w rive doktè ap di w ke madam enfeksyon w nan fini. Ok? Nou menm tou nou gen dwa pran planin, nou gen dwa fè 2 zan, 3 zan, 4 an nan planin, 5 an, jiska 10 an nan planin. Aprè, l ap difisil pou nou fè yon timoun. Li p ap osi fasil pou nou fè yon timoun. Fòk e kay doktè pou n ale, pou n al fè yon lavaj, pou n ale nan doktè epi pou n ap swiv trètman, epi aprè pou nou ansent. Ebyen, m ankouraje nou. Bouyi fèy gwayav fè yon semèn apre w kite planin nan, fè yon semèn ap bwè l. Mezi kras san ki pa t bon anndan w, tout ap tonbe nèt. Mezi enfeksyon k te gen anndan w ki koz jèm sa, lè l tonbe, l pa ret anndan vant ou an, tout ap tonbe. Ebyen, kisa k ap fèt? Pandansetan, ou gen dwa panse w ap bwè fèy gwayav la, ou gen dwa panse li pa yon tretman, se yon tretman l ye. Apre yon semèn ou bwè fèy gwayav, al nan doktè, doktè pa ka jwenn mikwòb planin nan anndan w. Epi se konsa tou ou gen dwa al fè sèks a mari w, se konsa tou jou chans lan pou ou epi w tande ou pip timoun nan tonbe, ou ansent, w arive ansent. Ebyen se sa k fè depi souvan m ap di nou, nou menm ki poko fè. Fè tretman sa, m ankouraje nou, sitou pou medam yo k ap pran planin yo, medam k ap pran planin yo, pandansetan lè nou pa regle li pa bon pou nou. Ou menm ou gen dwa ou pa regle, ou ka panse sa s on bèl bagay, wi m pa regle, sa s on bèl bagay, m ap gwo, m ap anfle. Non, se maladi l ap pote nan kò w. Depi souvan, Toujou bouyi ti fèy gwayav ou, toujou netwaye anndan w, toujou fè ti sòbèbèl la fre. Depi sòbèbèl la pa bon, mesye yo p ap rete nan sòbèbèl. Sòbèbèl se yon bagay pou nou pwoteje. Sòbèbèl se yon bagay pou nou renmen. Sòbèbèl se yon bagay pou nou ba l anpil valè, pou nou gade l gwo. Paske tout gwo binding n ap gade nan vi an, pou kiyès li ye? Se pou yon fi li ye. Tout yon bèl oto, bèl machin n ap gade, pou kiyès? Pou yon fi li ye. Ebyen, sa k fè l ka rive pou yon fi? Se paske sòbèbèl la gen enpòtans, se paske nou ba l enpòtans, nou pwoteje l, nou toujou nan doktè pou li, nou toujou ap bouyi fèy te pou li, pou nou pwòpte sòbèbèl sa, se sa k fè nou ka gon bèl machin, se sa k fè nou ka gon bèl kay. Ebyen, si nou pa fè tretman, nou pa bouyi te, pa panse chita bwè medikaman doktè pou nou panse se e sa sèlman ki bon. Nou gen dwa leve maten, nou mete yon ponyen fèy gwayav bouyi, nou mete yon ponyen ti bonm bouyi, epi nou bwè l ale nou fè jounen an n ap bwè, aprè midi, rès la nou fè twalèt nou ansanm avè l pou nou kenbe sòbèbèl la toujou fre, pou sòbèbèl la toujou bon, lè nèg la antre ladan l pou l jwenn yon feeling ladan l. Paske de pli souvan, lè w wè w ap kouche ansanm avèk mari w oswa yon nèg deyò, le moman li jwenn bagay la bon, li prale, l ap tounen, l ap rete, l ap kontinye fè tout vi l nan sa l ap jwenn nan. Men le moman li jwenn li gon erè ladan l, li p ap kontinye. L ap rive nan wout, l ap kanpe. Ou pral wè l pral pran yon bon zanmi w, l ap antre legliz avè l, l ap marye avè l, l ap fè bèl bagay avèk li, epi ou menm pandansetan li t avè w. Men poukisa l te kite w? Paske sòbèbèl la pa t bon. Ebyen medam m ankouraje nou, gade lè nou bouyi ti te sa, pa pè bay mari nou yon tas ladan l. Toujou bay mari nou yon tas nan te fèy gwayav. Di cheri, maten an la cheri m gon bon ti te pou ou. L ap mande w ki ti te l ye cheri. W ap di cheri m ap bwè medikaman pou enfeksyon, ou menm ou sipoze pran l tou ede m fè tretman sa. Ebyen n ap fè 7 jou, n ap bouyi fèy gwayav, n ap bwè ladan l 2 fwa pa jou, aprè n ap fè twalèt nou a rès lan k rete a, epi pou nou kontinye, epi toujou kite ma a nan dlo n ap fè twalèt nou an, paske depi l bouyi tout mikwòb sòti, epi toujou pase yon ti ma anndan sòbèbèl la, kote anndan ti kè, ti kè, ti kè bagay la nou konnen an, epi pou sa toujou rete fre. Gade, lè bagay sa ap antre, nou konn tande lè yon yanm andeyò rèk, li twò rèk, nou pa ka foure kouto ladan l. Se konsa sòbèbèl la ap gade. Se kòmsi nou tounen tifi ankò. Ebyen, kisa k ap fè nou tounen tifi? Ti fèy gwayav sa nou wè a. Medam toujou gen yon ti fèy gwayav anndan kay nou. Toujou pran ti fèy gwayav mete anndan kay nou. Toujou mete ti fèy gwayav nou, toujou pou nou fè ti te, pou nou bwè avèk mari nou. Paske nou konnen sa enpòtan. Paske nou gen dwa anvi fè yon timoun, n ap mache kay doktè, n ap depanse lajan. N ap depanse, mari ap depanse pou nou, n ap fè egzamen, nou sou tretman, epi anyen pa ka mache. Mwen konseye nou pran fèy gwayav, bouyi ti te gwayav nou, epi chak maten, chak aprèmidi bwè, w a di m te di w sa. W ap toujou ka di Jani Kreyòl te di w ke fèy gwayav bon pou 101 maladi. Kèlkeswa maladi pyè nan ren, vant fè mal, kèlkeswa tèt fè mal, kèlkeswa doulè w genyen, Toujou bwè fèy gwayav, fèy gwayav ap kenbe kò w fre, l ap kenbe kò w djanm, menm jan w wè lè w ap manje kwayav, ou pa wè lè w ap manje gwayav, li kite yon ti gou rak nan bouch ou, ebyen e menm jan tou, e konsa tou, anndan w, ou pa wè gwayav la depi w kole dan ladan l li fè dan w sere, e menm jan tou e konsa l ap fè anndan nati w sere, l ap fè w kenbe tout sa w, tout jèm ki pa t dwe kenbe, paske le pli souvan, Lè nou pran planin nan, nou kite planin nan, pa panse n ap ansent touswit. Paske mwen menm m te fè 10 an nan planin, lè m bezwen fè yon timoun, se anpil lajan m depanse nan doktè. Anpil kòb mwen depanse nan doktè pou m te fè timoun sa, paske li pa t kapab, jèm nan pa t kapab antre, jèm nan te toujou bat li glise. Paske se de pi souvan, mwen di nou ankouraje. Bwè te gwayav ankouraje pote anpil te. pou nou bwè, kèlkeswa w ap travay, anvan w ale bouyi ti te w, pote nan ti po w nan travay ou. Depi w pran yon ti poz, al bwè ti te fèy gwayav ou, pou l ka lave anndan w, pou w ka jwenn sa w bezwen an. Ebyen mwen menm mwen la, m ap toujou pote pou nou, m ap toujou ba nou ankourajman, nou menm ban m ankourajman pou m toujou tcheke pou nou, pou m toujou jwenn kèlke ti bagay pou nou, ebyen pou m ka ba nou. Ok zanmi m yo, ebyen mwen swete pou nou pase yon bòn sware, pou nou rete ak Jezi, ke Jezi fè wout avè nou. M ap di nou bye epi tchaw, yon gwo bizou pou tout fanatik mwen yo, pou tout zanmi m yo.